Apre Jovenel Moïse fè yon pòs sou kont X li, bagay sa fè yon pakèt pale. Li di, si n pa voye Jovenel ale, nou tout ap peri. Alò, se sa menm ke li te ekri sou kont X li. Bon, ki analiz nou fè? Èske nou ka panse se fristrasyon ki fè sa? Oubyen, kisa ki pase oubyen kisa k ap pase nan tèt Jovenel Moïse? Apre lanmò papa Jovenel Moïse, ki se Jovenel Moïse, Jovenel Moïse lage l nan atis, fè videyo, chante, etc. Bon, pou byen di w, misye gen yon pakèt talan. Pase gen anpil mizik m wè li fè e m tande, li pa mal pase. Ok, brèf. Anpil moun fè sa fè yon pakèt pale sou rezo a akoz yo t ap atann revanj pitit Jovenel Moïse nan epi yo wè se sou mizik li vin kanpe, se videyo ke l ap fè. Èske se yon estrateji Jovenel Moïse itilize pou li kapab debase lespri l, debase strès ke l genyen yo depi lè papa l fin mouri a? Mezanmi, èske se tout moun k ap gen ase de kapasite, moralite pou yo kapab viv avèk jan de sitiyasyon sa k te pase a nan fanmi Jovenel Moïse? Alò, gen de lanmò yon moun ap viv, rankontre nan fanmi l, fòk ou gen anpil fòs avèk anpil kouraj pou w pa febli avèk lavi a. Bon, youn nan mizik ki te atire atansyon moun yo plis nan mizik Jovenel Moïse te fè yo, e yon bout videyo l tou l te poste sou paj Facebook li ki se Sou pwent pye, sou pwent pye, sou pwent pye. Alò, fò m di nou, videyo sa fè yon pakèt pale anpil. Kòmkwa moun yo ap di, gade Jovenel Moïse, papa l mouri sou pouvwa, y ap atann pou misye al fè revanj pou papa l, epi se plezi l misye ap pran nan fè mizik, nan fè videyo. Brèf, èske Ayisyen t ap atann aksyon oubyen reyaksyon Jovenel Moïse ta vin fè nan peyi a kòmkwa pou l ta antre nan politik pou l vin tire revanj pou lanmò papa l? Alò, se sa anpil e majorite Ayisyen ap tann nan men Jovenel Moïse, ki se pitit Jovenel Moïse. Alò, lanmò Jovenel Moïse lan fè enpak sou anpil, anpil Ayisyen ke nou pa t menm atann avèk sa. Paske lè Jovenel Moïse te sou pouvwa, tout moun se te voye Jovenel ale, voye Jovenel ale, si n pa voye l ale, n ap mouri, n ap mouri, epi boum, Jovenel Moïse ale. So, sa touche anpil kè Ayisyen. Alò, se bagay ki fè nou wè ke anpil Ayisyen te vrèman solidè ansanm avèk Jovenel Moïse apre lanmò l lan. N ap pale nan yon lòt videyo.